Bonjou, bonswa tout moun. Ou sou Alpha One Media. Nou pral fè radyografi tout malveyan, magouyè, politisyen Ayiti yo. N ap pwofite salye tout fan enkondisyonèl Alpha One Media yo k ap swiv nou atravè lemond. Se yon plezi pou m dèyè mikwo sa pou n pataje enfòmasyon avè w. Nou pral fè radyografi malfektè, esklav a talan politisyen ayisyen yo. Menm si w wè nèg la ap mete w nan lari, yo pral jete gouvènman, ranplase gouvènman, yo pral vini avèk sa yo rele tranzisyon, enben kite m di w se yon double ajan ke pèsonaj, nou te kapab di pèsonaj militan, kèlkeswa moun sa ye, depi ke se sou tèren Ayiti la l ap viv, l ap manifeste. Jodi a nou pral pale de André Michel. Nou pral fè radyografi André Michel. E an menm tou nou pral fè radyografi Moïse Jean Charles. Èske Moïse Jean Charles se yon kidnapè? Èske Moïse Jean Charles se yon sipòtè de kidnapè? Èske Moïse Jean Charles abitye manje lajan kidnaping? Nou pral fè radyografi de André Michel kòm yon esklav a talan, yon ajan doub, et ses acolytes, Ricard Pierre, Nenel Cassy. Nou te kapab di Don Kato tou. Nou te kapab di tout les acolytes de André Michel la. Ebyen m vin pou yo maten an la. M vin kase met nan bòl yo. Nou pral fè radyografi tout moun maten an. Raf Alpha One Media. Laboratwa Alpha One Media pral fè radyografi yo. Tout militan, tout politisyen malveyan, politisyen esklav a talan, politisyen ki t ap batay pou jete Jovenel, yo di yo pral fè yon tranzisyon de ripti. Kot tranzisyon de ripti la? Pa bliye lè ke w ap gade show sa, subscribe, pataje l avèk yon lòt moun. E fè show a, fè chanèl la grandi. Ou just ban m yon like. Ou peze ti klòch ki di e all la. Epi chak lè ke mwen poste yon videyo w ap wè l. Answit subscribe, fè chanèl la grandi. Answit like, lè w like, YouTube li menm l ap pataje l avèk tout lòt moun ki vle ke mesaj sa pase, tout moun konnen l, tout moun kapab sezi e konnen sa k ap pase Ayiti avèk nos esclaves à talent. Dizè Franklin, Roosevelt Franklin. Se sa l te di, ce sont des esclaves à talent. Fò l fon jan pou l fè yo batay antre yo menm, chire pit, pou yo pa janm gen lapè sou ti bout tè sa. Pa janm ka gen yon gouvènman k pou dirije ti bout tè sa. Yon ti bout tè tou piti wi, men se yon gwo peyi kote tout moun, lemonn ap gade l, lemonn ap swiv kisa n ap regle sou li. Ayiti, kapital de kòripsyon. Ayiti, kapital de kòripsyon du monde. Se la ou wè tout kòripsyon. Sipòte pa les Américains, sipòte pa les Français, sipòte pa les Canadiens et menm les Allemands. Et menm les groupes gang anbasadè yo tou. Paske daprè rechèch ki fèt, yo fè konnen anpil anbasadè manje nan lajan Petro Caribe a. Kilè n ap gen yon gouvènman, kilè n ap gen yon moun ki gen testikil nan janm ni pou tout moun sa yo, nou efase yo sou tèren an, nou ekspilse yo, e sa k pou al nan prizon al nan prizon, sa k pou mouri tou mouri. Sa k pou fiziye nan poto tou, fò w kapab fiziye de twa vakabon nan poto. Mwen ban Ou ke toujou di m vyolan, bon, m ba w verite a. Toutan w pako ka fizye de twa nèg sou poto, peyi sa p ap prale nil pa. Depi m ka wè André Michel fè sa l fè a la, nou pral radyografye misye. Nou pral di w tout sa k anndan vant li. Èske se ou ki Sovè a? Peyi Dayiti, e daprè evanjelis yo, daprè espiritualis yo, yo di gen anpil moun se demon yo ye, yo fèt imen. Yo ne demon, yo ce sont des démons nés humains. Daprè pastè yo, daprè pwofèt yo, daprè espesyalis yo, yo di gen anpil Ayisyen ki ne, ki demon, ki ne imen. Menm si w wè l imen, nou te ka pran le ka de André Michel, n ap pran le ka de Ariel, n ap pran le ka de Michel Martelly, n ap pran le ka de Moïse Jean Charles. Moun sa yo, ce sont des démons nés humains. Pou w ka konprann yon nèg ou al antre nan gouvènman sa a, alòske w t ap manifeste pou ke gon tranzisyon de rupture. Ou mete kidnapè w, ou mete zanmi w ki fè kidnaping sou pastè legliz li. Li gen plis ke konbyen demi milyon dola nan men l. E se bon zanmi w, e li menm fè pati de pati politik ou tou, konseye politik ou, tout bagay sa yo, ou pa di anyen. Kisa w ye? Kidnapè? Sipòtè kidnapè? Bon, se si lè w reyini ak misye fò n bwè de twa gwòg ansanm. Kòb sa ki kòb li ye? Kòb malveyan vòlè nan bwat leta. Moïse Jean Charles, m te leve yon ti dwèt pou ou, m desann ti dwèt la kounye a, m pa gen anyen. M pa gen okenn sipò. Menm si m tande Moïse Jean Charles ap pale yon kote, m pa kanpe la mwen. Peyi Dayiti se yon peyi chas a lòm. Se yon peyi kote ke kidnaping nan li primòdyal. Lè m di primòdyal, se sa, se le vrè mo. Enben, kidnaping nan vale tout tèren. Kidnaping nan li ni andeyò, ni lavil. Lè m te timoun, m fèt andeyò mwen menm, m konn wè se yon vòlè, se te yon ti vòlè bannann. K al vòlè yon poul leswa, k al vòlè bannann leswa. Vòlè se leswa sa ap vòlè pandan se tan w ap dòmi. Si w gen chen nan lakou a, lè chen an jape, w ap leve, anrenka pou al gade, pou gade nan twou ki kot, pou, alò, si gen bon je, si gen lalin nan klere tou, ou kapab wè vòlè a. Paske depi vòlè a rive nan zòn nan, chen ap jape, enben, tout poul ki te sou pye bwa yo, tout poul sa yo ap vole. Mwen se nèg andeyò. Enben, sa pèmèt ou konnen ke gon yon etranje nan lakou a, gon etranje ozalantou la. Depi w wè chen ap jape, depi w wè poul w ap kakaye, depi w wè poul w ap kite pye bwa vole sou lòt branch bwa, enben konnen gon vòlè nan lakou a. E ti vòlè sa m te konn wè. Men kounye a nan tout andeyò, vòlè yo gen zam, vòlè yo gen fwenn, vòlè yo vòlè gwo midi, yo fè kidnaping gwo midi, e sa k pi mal la, yo fè vyòl tou gwo midi, gwo lajounen. Se peyi sa a nou te bezwen fè tranzisyon pou n chanje a totalman an. E sa n te di, transition de rupture pou yon nouvèl Ayiti. Ayiti, peyi esklav a talan. Tout nèg ou wè k ap batay la, ce sont des esclaves à talent. Se pa nèg ki bezwen peyi sa chanje vrèman vre. Tout nèg ou wè ki la sou tèren an, tout nèg ou t ap batay kont Jovenel yo, sa fè m wont pou nou mesye. M ta swete gen yon van k soufle pou efase n sou tèren sa a, pou al jete n byen fon nan lanmè. Nèg yo pa gen konsyans gen yon pèp k ap soufri, li pa jwenn gaz pou l fonksyone, li pa jwenn manje pou l fonksyone, li pa jwenn limyè pou l fonksyone, li pa jwenn anyen pou l fonksyone, nèg yo ap maltrete yon pèp konsa. Sa k pi fè m mal avèk pèp sa, se yon pèp emosyonèl, yon pèp ki sansib, yon pèp ki renmen padone, yon pèp ki manje manje bliye, yon pèp ki trè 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 oprime, yon pèp vrèman ki inofansif, yon pèp vrèman ki pa vrèman konn dwa l, lwa l, tout sa pou l ta mete an aplikasyon kont mechan sa yo. Enben, kite m di w, mechan sa yo, demon ne imen sa yo, enben, ap maltrete pèp sa depi lè yo fin pran endepandans. E yo asosye yo avèk les étrangers, yo vin yon ajan doub. Le cas de Ariel Henry, de Michel Martelly, de André Michel, Moïse Jean Charles tou. Nou pral radyografye yo maten la. Peyi Dayiti se yon peyi esklav a talan. Anpil lidè yo se des esclaves à talent. Yo pa lòt ke des esclaves à talent. Se yo ki te kay kolon an, ap pran frechè. Yo pa t nan solèy, yo pa t ap travay di, foumi pa t ap mòde yo, foumi pa t ap pike yo, koulèv pa t ap pike yo, yo pa t ap pran gwo solèy cho. E lè kolon an, lè blan fin manje, e bon taso li, bon woma li, bon vyann li, epi zo yo l kite nan asyèt la pou esklav a talan k anndan kay la. Ou wè se esklav a talan sa k pral souse zo niche asyèt la, paske li niche rès bab ba blan an. Sa vle di l vin yon esklav. Sa pa di l anyen pou l ta batay tout bon pou ke l gon bout vyann nan asyèt li, e lòt sa k sanble l yo ta gon bout vyann nan asyèt yo tou. Sa pa di l anyen. Li batay mezi pou li menm, li pran plezi paske l ka souse bout zo, rès bout zo bav blan an, rès tonbe nan bab, pase rès grès ki sot nan bab blan an, li ka jwenn li pou l bafwe, souse, rale, manje avèk tout lèzakolit li. Li pa care de rès moun k ap travay nan chan yo. E se menm li menm tou, lè blan an voye l al bat, kraze zo, chase lòt esklav yo k ap fè yo mann, k ap rebele, enben se menm esklav a talan sa a ki vin yon bouwo k ap bat esklav ki nan chan k ap travay maten, midi, aswè. Mwen menm si m ta chèf, m pa wè poukisa Bondye pa t chwazi m pou m ta chèf peyi sa. M pa t ap chanje kan mwen menm. M pa t ap yon sòlda, m pa t ap yon jwè deyò epi m wè tout sa m ka fè lè m deyò epi lè m anndan m pa ka fè l. E se si e sèten m t ap menm jan a David, m te ka mechan. David te mechan anpil wi. Menm si w wè David yo ekri anpil som. David te konn touye anpil vakabon k ap kwaze wout li sou chemen l ki ta vle pran pouvwa nan men l wi. Nou pran le ka de pitit li yo ki te leve kont li pou pran pouvwa nan men l. E nou pran le ka de Salomon, e de pitit Salomon yo fè koudeta kont li menm. Men yo tout mouri. Mwen menm, daprè eksperyans m fè Ayiti la, gen yon seri de vagabon, si w pa pran yo mawon wòch nan pye al lage yo nan lanmè, si w pa pran yo mete yo nan yon poto fizye yo, si w pa pran yo egzile yo, fè yo tounen kote yo soti a, nan Palestin, ann Izrayèl, kèlkeswa kote yo soti a, an Liban, Libi, kèlkeswa kote yo soti a, si w pa ka pran yo, ou mare yo nan yon bato, ou mare yo nan yon avyon, pimpe yo bak kote yo nan peyi a, kote yo soti nan peyi yo, ou p ap janm gen peyi. Pran le ka de Handal, hein, Samy Handal, li ap viv ann Ayiti, plen byen ann Ayiti, men li orijin palestinyen, hein, e otè krim touye Jovenel la, wi. Kesyon ke m ta poze maten an, kote batay ki t ap fèt kont Jovenel, anpil moun nan lari, anpil boule kawotchou, moun pèdi machin, moun pèdi mari yo, moun pèdi pitit yo, moun pèdi zanmi, moun pèdi frè, moun pèdi sè, moun pèdi manm nan fanmi yo ki t ap batay kont Jovenel pou ke li te kite pouvwa a, pou yo fè yon tranzisyon de ripti. Si vrèman nou t ap fè yon tranzisyon de ripti, nou vin gen chans Jovenel mouri, Jovenel kite yo dekapite l, paske mwen m kapab di Jovenel la se paske se yon idyo, se paske se yon nèg andeyò, se paske se yon nèg sòt, se paske se yon nèg ki pa metrize sa yo rele politik, pran konsèy nan men moun, li pa pran de istoryen, li pa pran de espesyalis, li pa pran de zòm ki konn politik, li pa pran de zòm ki etidye istwa Dayiti, ki konn tout kisa yon nèg ka fè kont pou jete yon gouvènman. Li pran yon pakèt nèg swadizan se doktè lalwa yo ye, yo te etidye an Frans. Ou pa konn ki doktè yo te pran an Frans, ebyen se nèg sa yo li mete avè l ki fè ke ou wè Jovenel disparèt sou latè, anmen, sou, anmen, nan je nou la, jan nou wè a la. Gon seri de nèg, André Michel, Moïse Jean Charles et les acolytes, paske se nèg sa toujou devan k ap pale, les Latortue, les Beauplan, les Don Kato, tout nèg sa yo, yo t ap pale de yon transition de rupture pou ke peyi sa chanje. Men se ke nou gen chans pou ke nou ta vini avèk vrè transition de rupture la, olye pou ke nèg yo mete de an reyini ansanm pou yo jwenn de solisyon, pou ke yo soti avèk yon pwojè de 25 a 30, 50 an pou retire peyi sa nan sa l ye la, men yo prefere mare sosis yo, asosye yo avèk Ariel Henry ki deja enkilpe nan lanmò Jovenel, ki okouran Jovenel ta pral mouri e l pa di anyen, Jovenel mouri. Boule kawotchou, kraze machin moun, kraze biznis moun, boule biznis moun pou transition de rupture, kot transition de rupture la, zewo. Nèg yo prefere al reyini avèk Ariel, men kounye a la ou gen yon gouvèneman. Ariel, ou pa konn si l prezidan, ou pa konn si l minis, ou pa premye minis, ou pa konn kisa, ki tit Ariel gen la. Si w ta bay Ariel yon tit, ki tit w ap ba li? Èske l se yon sous-entendu prezidan? Èske l se yon premye minis? Èske l se yon chèf, yon chèf k ap dirije peyi a? Bon, alò, nou kapab di se yon chèf k ap, alò, ki chèf? Bon, kòm li minis, se yon chèf li ye, l ap dirije peyi a. Men a ki tit kounye a la li plase sekretè jeneral li, Pierre Louis, nan yon nèg ki, Pierre Louis sa a, se yon nèg ki fè kadejak sou fanm, kote ke li fòse yon fanm pou l kouche l, fanm nan pa te vle. Al lajistis, fi a pèdi. Si se te o Kanada, Lafrans, Ozetazini, m garanti w afè Pierre Louis sa a, sa te fini. Se nan prizon l t ap ye, li t ap peye yon amann, epi ou pa t ap janm tande pale de Pierre Louis sa. M pa konn kijan nou pral lave non l, men kounye a se li ki sekretè nan Palè Nasyonal pou Ariel Henry. Gen gade san pran, gen pran san gade, genyen san se kolèg ki pi chèf ke wo grade, genyen. Kilès k ap nouvo lidè pou lòt opozisyon an? Piske opozisyon sa a, li pa la ankò, li fonn tankou yon bè avèk ekip Ariel la. Paske opozisyon ki t ap milite, ki di ke l ta pral fè tranzisyon de ripti la, ebyen l fonn tankou yon bè nan solèy, ebyen kounye a la, si w ap chèche l, ou p ap jwenn menm ma. Si w ap, pwobableman w a jwenn ma yo, ma militan ki t ap boule kawotchou yo. Se ma sa w ap jwenn. Krèm nèg ki t ap batay pou fè tranzisyon de ripti kont Jovenel la, enben yo fonn tankou yon bè avèk ekip Ariel la, kounye a yo nan ekip Ariel la. Kilès ki pral nouvo lidè pou lòt opozisyon k pral batay kont nèg sa yo an plas la kounye a? Pale avè m, èske se ou ki vin retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou k vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Mwen la, chak jou m ap gade pyeton k ap pase, machin k ap pase. Mwen la, chak jou m ap gade sivil k ap pase, leta k ap pase. Mwen la, chak jou m ap gade DG k ap pase, NG k ap pase. Mwen la, chak jou m ap gade sirèn k ap pase, lespwa k ap pase. Kòm mwen te di w okòmansman show sa, nou pral fè radyografi de André Michel. Èske w konn kiyès ki André Michel la? Nou pral fè radyografi tou de Moïse Jean Charles. Èske w konn kiyès ki Moïse Jean Charles la? W ap swiv Alpha One Media. Pa bliye sipòte show sa. Pa bliye ban nou yon ti like, pa bliye ban nou yon ti subscribe, pa bliye klike sou klòch la ki pou pèmèt ke ou notifye a chak fwa ke nou gen yon nouvèl videyo. Tout fan enkondisyonèl k ap gade nou, swa Meksik, Ozetazini, Kanada, Sendomeng, Chili, Brezil, nou salye w. Ou sou Alpha One Media, n ap fè radyografi de André Michel et Jovenel et Moïse Jean Charles. Radyografi de Moïse Jean Charles. Radyografi de André Michel, esklav a talan. Kiyès André Michel ye? On Ayisyen ki fèt nan yon lòt depatman Ayiti andeyò, ki fè etid li nan. Kote ke l soti nan vil Jakmèl, sou depatman de Jakmèl, e ki antre Pòtoprens. M pa pral di w kilè l te fèt, dat li te fèt, paske sou Wikipedia m wè dat misye te fèt, bagay sa yo, ki fè etid li, ki toujou di w Leta te peye pou li, l al lekòl, e l ap rann Leta sèvis pou ke sa ke Leta te peye pou li a, pou l mete l au service du peuple haïtien. Sèvis ke l ap mete o sèvis pèp ayisyen, l di se avoka pèp la. Se sa l aprann, li aprann dwa. Men si w ta mande misye konbyen dwa li fè, li plede deja, li genyen deja, pa gen moun ki ka di w, e sèl li menm ki ka di w. Avèk jij yo ki ka di w konbyen dwa, pledwari ke l fè l genyen deja. André Michel se yon militan ki t ap batay kont Jovenel Moïse e phtk. Men ofon, w ap wè André Michel ap batay san batay. L ap batay pou l jwenn pen pou l manje. L ap batay pou l jwenn pen pou l viv, men l p ap batay pou gen pen pou tout moun. Li pran de twa militan egare, idyo, enbesil pou batay avè l, boule kawotchou, kraze machin, kraze biznis moun. Gen ladan yo dekapite, gen ladan yo mouri, gen ladan yo je yo pete, gen ladan yo bra yo kase, gen ladan yo pye yo kase, gen ladan yo pèdi tout fanmi yo pèdi yo. Tout sa sou kont yon gwoup esklav a talan, ekip André Michel la ki rele kisa ki jan pati a rele ankò? Demokratik Popilè whatever jan rele a. Ebyen tout moun sa yo gen ladan yo ki nan prizon, tout sou kont yon nèg yo rele André Michel. Envestigasyon ap mennen, yo wè André Michel te asosye l avèk Patrick Noramé sou gouvènman Privè a, kote ke Patrick Noramé sa se te yon esklav a talan ki te anba kontwòl André Michel k ap fè sa nou rele vòl, e lajan sa yo, yo depatcha yo, yo fè dispatch kote ke yo voye yo sou yon non, yon lòt esklav a talan k ap viv Ozetazini. Nou jwenn kote ke André Michel gen kay Laboul, nou jwenn kote André Michel gen kay Sendomeng, nou jwenn kote André Michel gen kay Nouyòk. Pandansetan madanm li p ap viv ak pitit li p ap viv ann Ayiti. Yon peyi konsa, lè w panse ke w gen yon militan, ou menm ki egare, ou menm ki sòt, ou menm ki idyo, ou menm tèt ou pati pou chèf militan an, ou di, oh, piske l ap travay, l ap fè yon travay, ann swiv li. Men ofon, André Michel pa vrèman yon militan. Li se yon ajan doub. Li se yon esklav a talan. Lè m di ajan doub, sela vle di ke li pa ni phtk, li pa ni Jovenel, li pa ni anyen. Li just ap batay swadizan nan kan pèp e nan lòt bò a, nan lòt bò a, l ap batay pou byennèt li. Sa vle di se sa k fè l vin di w li se yon ajan doub. Se mirak ke li pa ko di menm jan avèk Kalanbè, l ap travay 25 an avèk anbasad ameriken. Ou pa ka konnen si l p ap travay pou anbasad ameriken. Aktyèlman, li vwayaje, li gen viza. Yo te koupe viza l, men l rejwenn viza. A ki tit yo ba l viza a? Pou ki rezon ke l gen viza a? Si yo te koupe viza w, yo reba w l, gon kondisyon. Se anbasad la avèk misye k konnen. André Michel sa a, ki te di ke depi Jovenel pa la, jodi, demen, peyi ap chanje avèk yon pil lòt ankò. Kòm se radyografi André Michel m ap fè jodi a la. E te menm fè menas fizik sou Jovenel. Nenpòt nèg ki jwenn Jovenel, kèlkeswa kote ou jwenn nan, ou ka kalote l, arete l kòm yon ti vagabon. Jovenel fè sòt, li mouri. Men peyi a, depi kilè? Depi 7 jiyè Jovenel mouri. Men ou an novanm, sa fè konbyen mwa? 7 jiyè, 7 out, 7 septanm, 7 oktòb, 7 novanm, nou gen 4 mwa. Jovenel mouri e kèlke jou. Kidnapin nan ogmante plis, pèp la nan plis mizè, li pa gen gaz, li pa gen anyen. Kesyon ke m ap poze, kote pwojè tranzisyon de ripti ke nèg yo t ap pale pou nouvèl Ayiti a? Se pa t tou moman pou n te tou fè l? Ebyen, kite m di w, piske André Michel konnen ke li tranpe nan vòlè kòb Petro Caribe avèk Patrick Norame, ebyen, pou l jwe entelijans li sou pèp la, ebyen, l tou fòme gouvènman l avèk Ariel Henry, ki pral pèmèt ke l ka jwenn kouvèti pou l efase de betiz nan BMPAD, kote l pran Rica, mete l minis planifikasyon. Sa se nèg ki t ap batay pou tranzisyon de ripti yo, wi. Sa se nèg ki t ap batay pou tranzisyon de ripti. Depi w wè yo devan laprès, se yon sèl vokabilè yo itilize, tranzisyon de ripti pou yon nouvèl Ayiti. Tranzisyon de ripti pou yon nouvèl Ayiti. Jovenel pa la, se te li ki te pwoblèm nan. Kot tranzisyon de ripti la? Moïse Jean Charles al New York al mobilize dyaspora. Ki dyaspora w al mobilize la? Dyaspora w konnen ki byen avè w? Paske vrè dyaspora si yo ta kwaze w mwen menm, m ta kwaze w André Michel m ta ba w anpil baton. M ta kwaze André Michel, André Michel pa t ap soti byen kote l te ye a, kèlkeswa kote l te ye a, nan lokal kote l te ye a. Fòk se lapolis yo ta rele vin mete l deyò. Ni Nenel Cassy, ni André Michel. Ou pa t gen vrè dyaspora yo bò kote w. M wè gen yon dyaspora ki t ap frape kò l atè, dyaspora sa manke frape kò l atè. Mwen menm, mwen kout mikwo a m t ap ba w mwen menm si m pa t ka rive pre w. Dyaspora sa te manke, manke, manke pale avè w. Gen de enfòmasyon l pa konnen. Gen de dosye ke l pa konnen de ou menm. Men dyaspora w te rankontre yo, wi dyaspora w te byen avè, dyaspora w konnen. Men w pa rankontre vrè dyaspora ki vle retounen nan peyi l pou peyi sa chanje a. E pa dyaspora sa w te rankontre. On Nenel Cassy ki touye moun, ki gen avi de rechèch dèyè l, l ap flannen, ki mete chèf de lapolis li pou kouvri l, pou pwoteje l. M p ap pale de misye jodi a, n ap fè radyografi misye yon lòt lè. On lòt lè n ap fè radyografi Nenel Cassy pou ou. On lòt lè n ap fè radyografi de Michel Martelly pou ou tou. On lòt lè n ap fè radyografi Martine Moïse pou ou. Haïti, capitale du monde, capitale corruption du monde. Se la ou jwenn tout anbasadè, tout anbasadris, tout konsil. Enben yo fè biznis pa yo la, yo fè magouy pa yo la, yo fè tout malveyans la sou ti bout tè Ayiti a. Se sa k fè nou di Ayiti kapital kòripsyon di mond. Pa bliye ban m yon ti like, pa bliye ban m yon ti subscribe, pa bliye pataje l avèk yon lòt moun. W ap swiv Alpha One Media, n ap fè radyografi de André Michel, esklav a talan, ajan double. Nou pako fini avèk André Michel. Nou gen plis bagay nou te kapab di de André Michel. Nou gen anpil bagay nou wè kisa André Michel fè plis negatif ke pozitif. E nou wè se menm André Michel sa tou ki t ap mande fòk yo lage prizonye politik yo. 4 mwa deja pase Jovenel mouri. Ou chèf de la polis, ou chèf gouvèneman, ou mete, ou rache, ou revoke, ou mete, poukisa k fè w pa lage esklav a talan Anel Belizaire, ansyen depite? Anel Belizaire se yon esklav a talan li ye tou. Arnel Belizaire t ap batay an double, an double ajan. Li pa t ap batay vrèman. Li t ap batay fè radòt. Men lè w ap mal batay, lè w ap mal deplase pyon, se sa k rive w. E sesi di, se misye sèlman k retwouve l la, kòm nèg ki te bezwen yon batay pou gen tranzisyon de ripti. Daprè enfòmasyon, Arnel Belizaire revoke André Michel nan pwosesis pou defann li an. E sa k fè tou genlè André Michel pa leve yon ti dwèt pou misye pou mande lage misye nan prizon. Èske se ou ki sovè a? Nou bezwen yon sovè pou vin sove peyi Dayiti. Nou bezwen yon anvwaye espesyal de Bondye menm pou sove peyi sa. Èske l ap voye Jezi ankò pou vin sove pèp sa? Jezi te vini deja, daprè listwa biblik. Listwa biblik di Jezi gen pou l retounen ankò. E nou wè gen anpil pwofèt sou tèren sa k ap di ke peyi sa pral chanje. Gen anpil moun k ap pwofetize ki di ke Bondye pral avè yo, pral wa, yo pral chèf, yo pral rèn. Èske vrèman Bondye deja chwazi youn ladan yo? Pèp la pa kapab ankò. Pèp la ap soufri amèrman. Se yon pèp ki bezwen delivrans total, ni lavil, ni andeyò, kèlkeswa nan rakwen, pèp sa bezwen delivrans total. E dyaspora yo tou bezwen yon kote pou y al pran yon repo. Kilè n ap jwenn yon anvwaye espesyal de Bondye pou dirije peyi sa? Men fòk se yon anvwaye espesyal ki gen testikil nan janm li, pa bòbòt pou l pote nan janm li. Fò l ka pote bòbòt, men fò l pote, fò bòbòt li plen men l. Si w pa konn sa m di la, al chèche konprann sa m di la. Paske gen fanm bòbòt li plen men l, ou p ap ka monte sou li konsa. Gen gason testikil li plen men l, ou p ap ka monte sou li konsa. Gen seri de moun, kòm mwen te di okòmansman, toutan w pa mete yo nan yon poto pou fizye yo, toutan w pa mare yo, pran paspò yo, voye yo an Palestin, voye yo an Libi, voye yo an Siri, voye yo an Almay, voye yo an Bèljik, voye yo Ozetazini, voye yo o Kanada, voye yo Lafrans, ou p ap janm gen lapè sou ti bout tè sa a. Paske gen yon pakèt esklav doub a talan, yo ajan doub a talan esklav, kèlkeswa mo, tout adjektif sa ou wè m itilize a, enben, yo itilize yo kont pèp ayisyen an. Nou bezwen yon lanbi sone, nou bezwen yon sirèn sone pou reveye pèp sa, pèp la ap dòmi. Sirèn nan ap sone, lanbi ap sone pou reveye pèp sa k ap dòmi. Di yon lòt moun sa, nou pral fè radyografi de Moïse Jean Charles. Radyografi de Moïse Jean Charles. Nou pral radyografye l. Yon esklav a talan. Swadizan l nan pati pitit Desalin. Desalin pa janm gen kan li menm. Ou pa ka pran tit Desalin nan pou w fè yon platfòm avè l epi ou pa gen yon vrè liy. Ou gen yon liy bifike. Ou gen yon liy koub. Ou gen yon liy an S. M pa kwè nan Moïse Jean Charles ankò. Sa se Alpha One Media k di l, le pragmatique l'homme. Mwen menm m ap pile grenn li nan pilon. M pa kwè nan Moïse Jean Charles ankò. Ou mande m poukisa? M pral esplike w poukisa. Di yon lòt moun sa, pataje l avèk yon lòt moun. M pral esplike w poukisa m pa kwè nan Moïse Jean Charles ankò. Tout lè ke m ap fè show sa, m te toujou leve yon ti dwèt pou li. Men kounye a m desann dwèt la, m p ap leve dwèt pou vagabon ankò. Depi se yon vagabon, esklav a talan, ajan doub, k ap fè politik Ayiti, se swa swadizan militan, k ap batay pou le pèp, yo nan bò pèp, y ap travay pou pèp, yo vle pèp la soti nan sa li la a, m pa kwè yo ankò. Sa André Michel sot fè la a, sa Ricard Pierre sot fè la a, sa Nenel Cassy sot fè la a, sa Beauplan sot fè la a, sa Latortue sot fè la a, sa Dipòd sot fè la a, sa Fusion sot fè la a, sa kiyès ankò? Gen lòt depite tou. E sa yo sot fè la a, m pa kwè nan yo ankò. M pa kwè nan yo ankò. Yeah, m gen rezon m pa ka kwè nan yo ankò. Paske nèg sa yo mechan, yo pa gen anyen a revwa avèk le pèp. Yon peyi sal avèk fatra. Swadizan gon majistra enterimè nan meri de Pòtoprens. Kot majistra sa? Li pa gen materyèl pou ranmase fatra? Li pa resevwa lòd, l ap tann pou yo ba l lòd pou l ranmase fatra? Kòm se yon nèg ki abitye touye moun. Li pa gen, li plis nan touye chèche nan li gen, li plis okipe nan touye moun olye ke li pwòpte vil Pòtoprens. Li pral di m li pa gen asenisman nan men l. Li pral di m li pa gen fon pou ranmase fatra. Ey, poukisa w te pran djòb la? M gen pwoblèm avèk yon seri de lidè ayisyen ki pa gen kouy, ki pa gen testikil, ki pa gen grenn nan janm yo, ki pa gen karaktè, ki pa gen pèsonalite. M gen pwoblèm avèk nèg sa yo. Mwen menm si m wè nèg sa yo, si m ta gen yon gwo van m fè van bote yo al jete yo nan lanmè, byen fon nan lanmè. Anpil. Gen yo anpil nan peyi Dayiti a. Anpil ladan yo se yon pil initil, yon pil raketè, yon pil volè, yon pil sanwont, yon pil sankoutcha, yon pil moun yo lèd nan lespri yo. Menm si yo ta gen bon vizaj, men anndan yo, yo lèd, yo sal, yo tout sòt. Nou bezwen yon anvwaye espesyal de Bondye menm ki pou vin dirije peyi sa. Pa bliye m di w nou bezwen anvwaye sa, fò l gen kouy, fò l gen testikil, fò bagay li plen men l, kèlkeswa fanm ou gason. Èske se ou ki sovè a? Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, nou konnen, yon peyizan ki di l soti Milo, li fè etid primè l, li fè segondè l Milo, bagay sa yo. Men lè w ap gade langaj sitwayen an, ou wè se yon nèg vrèman ki soti lwen, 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 lwen nan peyi Dayiti. Se yon zòn rekile. Langaj li, se yon langaj vrèman pou te ri. Men ofil di tan, lè m ap gade li, lè m wè karaktè li, lè m wè pèsonalite li, lè m wè liy politik li, m di ok, ban m leve yon ti dwèt pou li. Epi m di bon, m leve yon ti dwèt pou li, paske w wè se yon nèg ki t ap batay kont ekip PHTK a, menm lè ke misye te fè kont gagòt li dan le tan sou prezidan Preval, men misye wè l vin gen yon lòt liy, rezon an, misye te batay pou ke nou te kapab gen aksè avèk don Petro Caribe ke Venezuela te fè n kado a, piske se misye ki te an tèt pou n te jwenn mwayen sa a, ebyen nou te ba misye yon kredi. Apati de kredi sa a, ou wè misye vin senatè, misye ap lite, misye te bezwen kanmenm yon sa nou rele yon je sou li, ebyen misye te jwenn favè sa a. Lè misye fin jwenn favè sa a, ebyen menm nèg sa a, ebyen nou wè ke sou Privè, lè misye fin fon jan li batay kont Lamòt, kont Mateli, ebyen sou Privè, misye te fè pati de ekip Privè a. Lè radyo, jounalis, rezo sosyo yo di apa ou fè pati de ekip Privè a, misye di non, se toujou konsa. Depi w wè gon moun ki ke m byen, ke m pale avè l, enben yo toujou di, yo asosye m avè l, li di se moun mwen, enben bagay, bagay, m pa mete moun nan gouvènman Privè mwen menm. M pa t mete moun nan gouvènman Privè, men w te jwenn apui Privè. Sa rete la. Paske te gen anpil moun. Ezanp, nou te kapab di, e ki jan nèg sa rele, nèg ki, misye mouri, misye mouri, lekip de Liliane, enben ki te nan pati politik misye a, enben yo ta jwenn Privè. Manti, mande Liliane. Èske yo pa t fè ekip pati, lè nou di Liliane, n ap pale de jounalis sa ki fè karyè li, e ki gen, yo ba l yon ti respè tou piti, men li pa gen yon liy dwat vrèman. Enben, si w ta mande Liliane Albert Paul, èske l pa t fè pati de ekip e platfòm Pitit Desalin nan? L ap di w wi. Enben, te gen ekip li ki te kite platfòm Pitit Desalin nan ki t al jwenn Privè nan ti moman Privè t ap pase a la. E yo te menm jwenn djòb nan palè. M pa konn ki djòb li te ye, men ekip sa te jwenn djòb nan palè. Apati de la, nou wè ke misye al nan eleksyon, misye pa pase. Bon, ta sanble misye te pase, daprè listwa, daprè KEP a, misye te pase. Men gon yon bagay ki fèt. Gon bagay ki fèt. Jovenel pran pouvwa a nan men misye. Gon bagay ki fèt, Jovenel pran pouvwa a nan men misye. Yo ba Jovenel pouvwa. Hein, yo ba Jovenel pouvwa pou l dirije. Men pandan Jovenel ap dirije pouvwa sa a, E misye te ba Jovenel yon ti tan, yon ti souf, yon ti tan pou l pran zèl, pou l pouse plim. E se sa misye di l, ba Jovenel yon ti tan pou ke l pouse plim, pou ke li kapab wè ki trajektwa Jovenel ta pral pran avèk peyi sa, avèk tout ekip li. Pa bliye Jovenel se yon ranplasan de Michel Martelly. Jovenel se yon anvwaye, yon chwazi de Michel Martelly. Avèk ekip e asosyasyon malfektè, milat, boujwa, gran nèg yo an Ayiti. Kite m di w, yo fè konnen gen defwa Jovenel al nan reyinyon yo pa pran lanmen nan men l. Paske l sanble yon nèg andeyò. Li sanble yon djòskòm. Li sanble yon abitan. E w wè pa gen gason vrèman. Se manti m manti a pwofesè e Kiskeya ki bon zanmi misye ki te konseye misye. M pa chonje non misye. Moïse Jean Charles ap batay kont lòt Moïse sa a paske yo panse nèg yo se kouzen yo te ye. E listwa ka konnen si nèg yo pa kouzen. Paske listwa pap bay manti. Ebyen kite m di w Moïse Jean Charles te kanpe anfas Jovenel Moïse pou movèz jesyon. Yo te di ke lè ke Jovenel kite pouvwa a, y ap fè yon tranzisyon de rupture, yon tranzisyon pou ke yo vin avèk yon nouvèl konstitisyon, yon nouvèl chanjman, nouvèl lwa. Tout bagay ap chanje pou yon nouvèl Ayiti. Kote l? Kote Kote nouvèl Ayiti a? Jovenel mouri kote nouvèl Ayiti a? Jovenel mouri ebyen Le chwazi de Jovenel se te, enben, pa se te, se, bon, se m kapab di se te paske an palan de Jovenel, se te Ariel Henry. E Ariel Henry sa, se te on chwazi de Michel Martelly. E Ariel Henry sa te okouran ke Michel Martelly pral touye Jovenel, pral kidnape Jovenel, pral disparèt Jovenel, kèlkeswa mo w vle di a. Ebyen, Le plan a été exécuté. Le plan a été bien préparé, bien fait et exécuté. Et avec les mains étrangères. La France, Canada, Américain, Colombien, Haïtien. Le plan a été exécuté. Jovenel n'est plus. Li diw li pat tande. Menm lè yo pot pwofesi ba li, li pran l pou jwèt. Yo di l li pral mouri, nèg la pa chache yon galil. Misye pa chache yon demi mitrayèt. Misye pa chache menm yon bout kouto. Menm lè l kole a nèg yo pou l ta fann fwa nèg yo. Menm yon kouto Jovenel pa met sou li. Menm yon kouto nèg la pa kenbe nan men l, nan batay avèk nèg yo, ou ta fann bò machwè, ou ta fann bò figi yo. Hein, pou nèg menm yon bout mitrayèt ou pa gen. Ou pa, ou al kenbe wouze a pou fè wouze. Ou pa konn demi ti bout mitrayèt yo. Ou ta sipoze gen 2 ti bout mitrayèt sa nan men w wi. Si misye te gen 2 ti bout mitrayèt sa nan men l, at least li t ap lage de twa vagabon atè avan yo nèg. Si nèg yo t ap touye l, te touye l wi. Ou pa ka di m ou rete bò yon ravin menm yon bout twou ou pa fouye anndan kay la pou s on nèg vin atake w pou w desann nan ravin nan. Kèl idyo, enbesil nèg nan mòn. Mwen m pat son nèg m pat renmen, m pat ka tande pale de Jovenel la, men m pa renmen jan misye mouri a mwen menm. Aktyèlman, le grand doktè Moïse Jean Charles, paske kounye a se doktè misye ye, m pa konn ki doktè, si se doktè an lèt, doktè an politik, doktè, doktè, m pa konn ki doktè chirijyen, I don't know, ki doktè, èske m pa konn ki doktè misye ye? Paske misye pako janm dekri tit doktè sa a. Ebyen, le doktè politisyen Moïse Jean Charles fè pati gouvèneman Ariel Henry a depi o kòmansman. Se pa la nan nouvo gouvènman sa la non. Depi lè ke Ariel Henry yo pase l pouvwa a, li la kòm sipòtè Ariel Henry. Kilès li chwazi l mete, li mete Kitèl. Ebyen lè lèzòm ap pale. ale. Lè sou rezo sosyo yo ap fouye konnen, yo wè kitel la se Moïse Jean Charles ki mete l. Lè yo rele misye nan radyo pou ba misye yon entèvyou, yo di kisa kitel ye pou ou? Li di l pa konn kiyès ki kitel la. Aprè l di w kitel la ye, e yo di w ou pa konn kiyès ki kitel la? Kitel pa zanmi w? Li di yè m konn pale a kitel. M konn kitel. Aprè l ap konn kitel, men avan l pa t konn kitel. Se di w nou toujou ap akize m, nou toujou ap di depi gon moun yo mete, nou kwè se mwen menm ki mete l, nou toujou ap akize m pou ke nou di m fè pati de gouvèneman, m pa met pèsonn moun nan gouvèneman. Kisa kitel ye pou misye, bon zanmi misye? Bon nèg ki konn bwè tafya avè l, nèg ki konn ba l konsèy, nèg ki fè ekip pati politik li. On kidnapè. Gon bagay, gon ansyen slogan ki di lè w fè pati de yon asosyasyon, enben ou se ou asosye tou nan asosyasyon an. Lè w fè pati de kidnapè, kisa w ye? Ou se kidnapè. Lè ke w sipòte kidnapè, ou se yon kidnapè. Yes. Yes. Depi ke w sipòte kidnapè, ou se yon kidnapè. Depi w gen zanmi w ki kidnapè, men ou konn manje lajan kidnaping nan tou. L'ami du docteur Moïse Jean-Charles, le grand Moïse Jean-Charles de plateforme Petite Dessalines, il est un kidnappeur. Il a kidnappé son pasteur qui s'appelle Ferret. Hein? Legliz sa se yon legliz gran nèg. Legliz nèg gwo pa fè santi bon. Se pa yon legliz ou kapab ale nenpòt konsa. Yon ti malere ka al nan legliz sa, se yon ti malere yo gade w atè, anwo, nan mitan. Epi depi jan yo gade w la, ou p ap retounen nan legliz sa. Paske se yon legliz boujwa nwa gran nèg. Nèg ki gen Mercedes bwat wi. Yon nèg ki gen Mercedes bwat, ou menm w ap pran kamyonèt pou al nan legliz sa. Yo pa, y ap mal gade w. Epi lè y ap preche, yo pa preche pou ou. Y ap preche pou gran nèg yo. Hein, pou nèg gran save, gran lòm, òm de lèt yo, gran minis, direktè sa yo, e nan legliz sa yo mache. Sa vle di se yon legliz ki gen kòb. Lè nèg sa ap bay ofrann, se gwo ofrann. Ou menm k al nan legliz sa, w ap bay 2 gouden 1 goud, yo ka menm bat ou menm, yo fè w pa janm tounen nan legliz sa. Ebyen, ce pasteur-là, il a été kidnappé. Se fransè m ap pale? Yeah, il s'est kidnappé. Non, il a été kidnappé par son fidèle. Hein, yon pwòch fidèl. E yo menm di, pastè sa te konn jwe nan jwèt madanm fidèl la. Se pou sa yo kidnape l. Hein? Misye lakay li kounye a l ap reflechi. Èske misye toujou preche nan legliz sa a? Èske yo kite pastè sa a, pastè Ferre, èske yo kite l preche nan legliz la? Misye fè dezòd nan legliz la. Èske ou menm ou toujou al nan legliz pastè Ferre a, ou menm ki Ayiti? Èske ou toujou al nan legliz sa a? Èske ou toujou chita devan pastè Ferre k ap preche levanjil la? Èske ou tande misye k ap preche? Èske ou gen bon sans, tèt ou an plas, w al chita nan legliz la devan pastè Ferre k ap preche? E ta sanble misye pran retrèt. M pa konnen, misye anndan lakay li. Èske misye al nan legliz la? Nou pa konnen. Fòk nou ta gen patriyòt nou, ou konprann, ki pou ta di nou èske misye ale nan legliz la. Nou pral tcheke disip nou. Nou pral chèche, nou pral pran, nou pral chèche enfòmasyon nan men disip nou yo pou n konn si misye ap preche toujou anndan legliz sa a. Ebyen, men radyografi an Moïse Jean Charles avèk André Michel. Sa se radyografi André Michel avèk Moïse Jean Charles. M prezante w la. De nèg sa yo t ap milite kont Jovenel pou yon tranzisyon de ripti, pou yon nouvèl Ayiti. Ebyen, Jovenel mouri, pa de tranzisyon de ripti. Ebyen, y a sèl, son sèl bagay ki genyen, se Ariel Henry ki pran tout pouvwa l avèk les esclaves à talent, ajan doub yo k ap dirije peyi sa a. Yon lòt pwochèn fwa, nou pral radyografye Martine Moïse pou ou. Nou espere ke w te edifye, w te konprann sa n t ap fè, sa n t ap pataje avè w la. Kòm nèg yo di pral gen eleksyon, apati de la w a konprann kiyès lidè k ap vin devan w lan, kisa w ap fè avè l, kisa w ap di avè l. Prepare sak bagay ou pou ou. Al nan twalèt la. Prepare de twa sak Ou prepare de twa wòch. Hein, prepare de twa malpwòpte pou yo. Y ap vin devan w pou di pou y al vote yo. Pou konn sa pou fè avè yo. Pou konn rezilta ba yo. M pa konnen. M di w sa. M di w sa pou fè. M deja di w men kiyès yo ye. Si w ka fè chwa. Si w ap pran 2000 goud lè w vote, si w ap pran 2000 goud lè w pa vote, si w ap pran 2000 goud lè w sali yo avèk sa w konnen m konnen K plis K. Hein, quelle poupouterie. Bye, à la prochaine, pa bliye subscribe, ou te sou Alpha One Media, ou te sou Alpha One Media, ou t ap swiv Radiographie. Bye.